an, manmi? Mwen pitit mwen, mwen la. Manmi, pitit, kòman w fè fre konsa? Ebyen, gras Bondye cheri, konnen manmi se konsa l ye. Mezanmi, manmi! M renmen w jan w ye a, manmi. Manmi, sa w kite pou mwen la menm, pitit? Ebyen, pitit, kay la se pou ou ye lè w ye. Mezanmi, manmi. E kwè sa w jwenn nan kay la, pitit. Kòman w fè jounen an menm? Avèk Bondye, pitit mwen, mwen la cheri. M ap bay m te byen anvi wè w men m wè kè w kontan. Ebyen manmi ou konnen poukisa menm kè m kontan. Ah m pa t kwè w te konsa non paske m wè kè w kontan. Poukisa? M tande bagay yo. Ebyen manmi ou konnen. Depi se pitit fi w gen nan kay la ou gentan konnen fòk ti gason pale ansanm avèk li. Ou gentan. Kisa papa w te di w? Ebyen papa m te di e lè m fin lekòl pou nou fè renmen. Ebyen ok. Ebyen kòman non jenn gason sa rele? Kenlaj manmi. Kilè wap prezante l nan kay? M deja prezante w li cheri. Evre? Ya. Ebyen ok map tann. Manmi m pral antre nan chanm nan pou m al met valiz la la cheri. Manmi ale non pitit. Mesye, jan papa Linda pa vle pou l fè mennaj, bon, m pa konn sa m pral di papa ti pitit sa la pou li. Eh bon, m pa konn sa m pral di nèg sa pou jan m konn nèg sa tyak, m pa konn sa m pral di. Men, si se yon ti blòdè, Linda deja kaka. Se mwen ki konnen sa m pral di. Kèt! Manman m genlè aksepte wi, paske m pa konn si papa m ap aksepte. Men m poko konnen non, men fòk papa m aksepte. Kèt mesye! Sa m pral a mesye? Mwen konn sa ti fanm lan mesye. Nan pran pòz ti blòdè mwen pou kounya la gade sa manzè di m pou m al kot pou m al rekonèt paran l bagay. Tèt chaje ban m rele l m deja prè la m fin met rad sou mwen. Ban m rele l pou m di l sa k genyen. Tèt chaje bagay sa frè m. Nan men Ayiti m konn wè bagay sa. Fanm ayisyèn toujou nan prezante devan paran yon pakèt lòbèy menn. Al di l m ap oblije m pral pou kont mwen sa k tonbe l tonbe. Alo. Wi cheri kòman w ye tou? Ah ou konnen nou la cheri nap swiv. Oh cheri, dat map tann ou la chouchou ou pa janm vini cheri. Ah m deja prè la, talè m pral sòti, sa vle di m jis rele w la pou m kapab di w map sòti konprann. M pral sòti la wi, man. Anben se ou menm wi manmi m tap tann paske m te gentan di l map prezante w anfas li paske m gentan konnen manmi m gen pawòl pou di ansanm avè l. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri so map deja sòti la men manman w pa move moun, m pa renmen moun ki move moun non ba, ou konn ba yo konsa ba yo ye ok, pa gen pwoblèm ok, nap pale. Ok cheri map vini m deja nan wout la bye. Yeah. Se pwoblèm wi menn. Kijan pral devan fanm sa la mesye paran fanm. Bagay sa tèlman di pou al devan paran fanm mwen menm sèl. Jan m ye la mesye m gen zanno nan zòrèy, tatou sou kòm. Bagay sa di anpil. Map reziye m kanmenm, se lavi. E m renmen fanm nan wi radòt monchè. Woy manmi, men moun nan rele m. Alo cheri. Oh, kote w ye la chouchou? Ou devan baryè a? Oh, anben ok, men m ap vin chèche w. Si tu t'en vas, tout sera vieux et la terre vivra sans nous. Bonswa manmi. Bonswa pitit mwen. Bonswa manmi. Bonswa. Manmi men mennaj la wi. Se vre? Bon tèt chita? Tèt chaje, tèt chaje, m fon chita kote la wi manmi. Wi, pa gen pwoblèm non. Chaje sa rete lekòl mwen cheri. Wi cheri. Bon, manmi fòm te vin kote w la paske ou konn bagay yo. Ou konnen depi w gen pitit fi e konsa bagay la ye. Li te di m mwen ta va rantre a tout tristès. M oblije vini kanmenm. Lè m di w tristès la, sa vle di ou konnen, piske mwen menm sèl, m panse sa ka pral deranje, ou konprann? Alò m pa vle sa pote yon lòt pitit tou. Paran pa m pa la, e sa k fè m pa mennen paran pa m, ou konprann? Bon, antouka, m pa konnen pitit fi w la mwen renmen, m jis vin kote w. M pa konn kòman w ap konsidere sa. E ou k pou di m kòman w ap konsidere sa. Ebyen cheri, daprè sa w di a mwen tande tout sa w di. Men w konnen lè yon moun gen pitit fi, se pa mwen menm sèlman k te fè l. Li gen papa, papa l pa isit. Papa l Ozetazini, fòk mwen ta rele papa l pou m ta esplike l ka. Ou konprann? Paske m pa ka pran sa e sa pou kont mwen. Twòp bagay. Paske pitit fi m gen papa. Yeah, m konprann. Men bon, nou pa gen pwoblèm, so, e toujou konsa, depi paran gen pitit fi, fòk sa toujou fèt. Fò toujou rele paran, fò toujou rele ap pale. Pa gen pwoblèm, men m swete ke ou menm ou konprann mwen paske mwen fèt depi nou a. M swete ke ou menm ou pral fè lòt la. Men pitit gason m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen tande e tout sa w di a men se ap rezilta papa. Wi nou pa gen pwoblèm. Mwen menm m deja pran paske fò m di w m renmen mennaj mwen anpil. Se konsa l ye, m pa ka pa di w sa verite a. Ok. Depi lè m rankontre l la m santi m byen. Ou konprann sa m di w, m santi m alèz nan mwen menm. So, m rete kwè Bondye ap ban nou chemen pou n fè sa k pi enpòtan an. Pa gen pwoblèm. Ou tande cheri? Wi chouchou. Alò ou wè m pa pale avè w. Pa paske m pa pale avè w, ou konnen fò m pale avè w. Wi, fò nou dyalòg avè w. Wi, fò m pale, paske fò m di toujou bagay. Paw tan paw la la, ou konprann? Donk pa gen pwoblèm non sa. Pa gen pwoblèm pitit. Enben, manmi ou konnen, sa vle di fò n fè ti pale, pa gen pwoblèm. M ap pale avèk pitit la. Wi, pa gen pwoblèm, ou di m kay pou mwen, pa gen pwoblèm. Degaje pitit. Enben, tèt chaje, tèt chaje. Linda! Plezi! Vini m pale w pitit mwen. Wi manmi. Wè m rele w jis nan chanm nan? Chita. Wè m rele w jis nan chanm nan la? Wi manmi. Se yon ti bagay m ap di w. Ou wè nonm a zanno sa? Piga w janm mennen nonm sa nan lakou a la pou mwen ankò. Silvouplè. Pa mennen nonm sa anndan kay la. Pase, ou wè nonm a zanno sa, se vakabon yo ye wi pitit. Pa mennen yo anndan kay la la pou mwen ankò. Tanpri, pa piga m wè nonm sa sal pye l anndan. M ap al ba l move jan. Ebyen manmi, ou konnen m gentan renmen avè l manmi. M pale w wi! Manmi, l pa di anyen, manmi. M pale w, ou wè si nonm an vin la, m ap ba l move jan. M pale w. Zanno a pa fè anyen, cheri. Donk piga w mennen blòdè w la nan lakou a mwen, silvouplè. Mwen di w sa ankò. E si m ka pase mennaj sou mennaj, cheri? M fin pale. Sa m di a m fini. E m si pre m fè wi. Ki fè m rele l nan chanm mwen, m pale ansanm avè l la. E poutèt pou m ka pran ti blòdè a nan men l. Bon, m pral chèche l sou Facebook. E renmen m renmen nèg la ki fè m di sa. M ap chèche l sou Facebook. Mwen chèche l sou Facebook epi pou m ka fè pou m ka fè l kite. M ap pran nèg la nan men l. Nous ne serons plus jamais deux. Mesye, gade sa manmi m fè m mesye. Pou manmi m gon mennaj m prezante manmi m pou manmi m di m pa ret renmen avèk nèg la. Bon nèg la e li li gentan gaspiye m. Pou tout m renmen m fè manmi m di m gate renmen ansanm avè yo. Gade sa manmi m fè m, kounya la manmi m fè m pa gen valè nan sosyete a. Manmi m fè m pa ka jwenn yon nèg ankò paske depi m fin gate ansanm avèk gate renmen ansanm avèk Kenlife, manmi m ap fè m pa ka jwenn nèg nan zòn nan y ap gentan wè se yon defo m gen nan zòn nan epoutan. Epoutan m pa gen kenn defo. Ay manmi, elas. You are my star. Travay videyo. Yeah. Wo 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 wo. J Beatz. Travay videyo.